Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guy a Português la. Jan nou te di l la, responsablite se chaj, fòk nou toujou travay. E nou di w mèsi ou menm ki toujou abòne, ki aktive tout ti klòch la pou kapab resevwa tout videyo e ki toujou kòmante e ki toujou ede nou pataje videyo pou n ka jwenn zanmi, kèlkeswa nan gwoup Facebook, nan gwoup WhatsApp, depi w pataje l, ou fè nou plezi kanmenm. Ebyen, nou te nan polis federal, jan nou te fè premye videyo a, ou menm ki pako gade l, ki gen enterese pou natiralize nan Brezil, se lis dokiman yo, nou te bay 7 premye dokiman w ap bezwen yo, ebyen jodi a nou pote rès yo pou ou. Li vrèman enpòtan pou ou menm pou konnen kisa pou fè paske polis federal te antre an kontak avè nou pèsonèlman paske avoka brezilyen ki gen malfwa t ap benefisye de 2500 reais a 3000 reais sou tèt konfrè konpatriyòt nou yo ki pa konprann lang pòtigè a. An nou pase nan videyo a san nou pa rete twòp pou kapab konnen rès dokiman yo e kijan pou fè yo. Beleza? Vamos aprender juntos com LF Guia Português. Vamos lá! Rès lis dokiman yo, nou te rive nan setyèm pwen an, ebyen nou prale nan uityèm pwen an. Ou menm tou, ke nou ta bay tout dokiman yo malgre sa ki pa satisfè, ki ta renmen genyen lis la konplè, jan li ye nan men nou, jan polis federal te renmèt nou li an, nou pa gen pwoblèm, nou pap fè rasis, nap ba ou l oubyen nap di w ki kote wap jwenn li sou sit la. Pa bliye mwen te di w, ou menm ki gen difikilte, nan nimewo 1 ke n te bay nan videyo a, ki gen difikilte pou ranpli fòmilè a, pou fè demand natiralizasyon òdinè la, pataje videyo a, anviwon 20 kòmantè si nou jwenn moun ki mande nou l, nap mete disponiblite e nap fè yon videyo pou n montre w kòman pou ranpli l, ou gen devwa pou pataje l. An nou pase nan uityèm pwen oubyen nan uityèm dokiman w ap bezwen pou natiralize. N ap li l an pòtigè pou ou epi n ap tradui l an kreyòl pou ou paske pòtigè sa yo ou pa jwenn yo nan lari se pòtigè avanse. Nimewo 8. Comprovante de residência que pode ser alguns dos documentos previstos no artigo 56 da Portaria número 623, de 13/11/2020, publicada em 17/11/2020. Kisa li ye? Se papye kay, dlo, kouran ke yo mande. Ann ale sa w di nan petit a. Comprovante de endereço, comprovante de endereço por meio de conta água, energia ou telefone. Ou menm ki abite nan Brezil ki pral fè natiralizasyon, w ap bezwen yon papye dlo oubyen yon papye kouran oubyen yon papye telefòn. Fòk ou prezante e fòk li nan mwa aktyèl la pou kapab reyalize sa w bezwen fè a. 8.2. Cópia de contrato de locação ou estrutura ou escritura de compra e venda de imóvel em nome do interessado, do país do cônjuge ou do companheiro, acompanhado respectivamente da certidão de nascimento, de casamento ou comprovação de união estável. Kisa yo di nan nimewo 2 a, se ou menm ki abite nan imobiliária oubyen ki fè kontra kay la sou non w, fòk ou ale avèk kopi a epi fòk ou prezante orijinal la tou. Si tout fwa kopi an pa fèt sou non w, si tout fwa kontra pa fèt sou non w, w ap gen devwa pou pran ni adrès kay la epi w ap pran yon deklarasyon de aluguel ke mèt kay la ap siyen. Men konbyen w peye kay la, men depi kilè w ret nan kay la, men konbyen moun, epi l ap siyen l pou ou, ou menm tou w ap siyen l, ou prale nan katolyo avè l epi y ap mete yon so ki valide. Ok, se sa li ye, se sa ki di nan 8.2 a. An nou pase pou 8.3. Declaração de instituição financeira que ateste o cadastro de cliente. Ok, kisa li di se, ou menm k ap travay, ki gen yon kont bank, ok, ou prale nan bank lan, y ap fè yon deklarasyon depi kilè ou gen bank, ou gen kont sa nan bank lan, ok. Se trè senp, ale nan bank kote w ap travay la, epi y ap ba ou l. An nou balanse 8.4. Comprovante de vínculo profissional conforme as atividades desenvolvidas. Ou menm ki ap travay avèk yon moun, w ap fè li ba w yon lèt de travay. Kesyon sa, m chonje gon moun ki te poze m li, enben m rive ladan l. Ou menm k ap travay avèk yon moun, ou prale pou yo ka ba w yon lèt de travay kote w ye a. Men, peti B a di, si w ap fè travay pou kont ou, w ap travay avèk tèt ou, ebyen ou pral nan Katolyo pou Katolyo sòti yon lèt pou ou de travay ke ou se yon moun ki otonòm, ou pa travay avèk moun, ou travay avèk tèt ou. M espere ke w konprann, ok. Si w ap travay avèk yon moun, ou prale nan travay la, y ap ba w yon lèt de travay. Ok, men si w p ap travay avèk moun, w ap travay ak tèt ou, ou prale nan Katolyo, w ap deklare sa. Siman fòk ou te gentan deklare l paske pou w travay avèk tèt ou nan Brezil fòk ou gon CNPJ. Men pou gon comprovante, Katolyo ap ba ou l. M espere ke w konprann e si toutfwa w pa konprann yon bagay, jwenn avèk nou nan kòmantè a, n ap trete l pou ou. Comprovante, petit c, comprovante exercício de atividade de empresário. Imedyatman ou ouvri yon kont pou w travay, imedyatman ou ouvri yon konpayi isit, ou vin genyen CNPJ, sètadi ou vin yon patwon. Enben fòk ou genyen comprovante, sa vle di la depi kilè w ap fonksyone. Epi yo di w cópia da carteira de trabalho e previsto social. Si w ap travay avèk yon moun, siman fòk ou gen kanè travay. Kanè travay ou, w ap fè fotokopi a epi ou pral avèk orijinal la tou. 8 5, Certificado de conclusão de cursos. Ou menm ki lekòl Brezil, si w lekòl Brezil, fòk ou prezante kèk sètifika ke kou teknik ou fè nan Brezil. 8 6, Diplomas 1 8 5, Certificado de conclusão de cursos. Ou menm ki Brezil, ki te aprann yon kou teknik oubyen kèk kou w te aprann, tankou mwen menm ki aprann enfòmatik, mwen genyen l, ki fè Gestion des affaires, mwen genyen l, ki fè torneiro mecânico, mwen genyen l, epi anpil lòt ti seminè m ap prezante. Ou menm ki te gentan fè lòt kou, fòk ou prezante yo. 8 6, Diplomas. Si w te gentan fè fakilte isit, w ap prezante diplòm ou, tout bagay. 8 7, Histórico escolares. Si w lekòl Brezil, ou konnen, gen anpil bagay si w lekòl Brezil, men sa yo se pou moun ki antame yon pwosesis lekòl Brezil yo plis enpòtan. Si ou rete nan ou menm, ou pa t etidye, sa yo pa enpòtan pou ou. 8 8, Exame médico, Exames médicos, sa vle di egzamen medikal ki pa vrèman rekòmande, men si w sou tretman oubyen ou te soufri yon operasyon, ou konnen gen anpil Ayisyen ki fè operasyon nan ren, nan pye, ou te sibi yon bagay nan travay ou, fòk ou prezante egzamen sa yo. 8 9, Extrato da Previdência Social. Extrato da Previdência Social, ki kote w ap jwenn sa? Nan INSS ou prale, y ap ba ou tout kote ou te kòmanse travay nan Brezil e tout empresa ou pase nan Brezil. Ou menm tou ki renmen sote empresa tankou kongourou nan Brezil detanzantan ou nan yon vil diferan, ebyen yo mande tout konpayi ou pase a ou prale nan INSS ki se Previdência Social epi y ap ba ou l. 8 10, Extrato de Plano de Saúde. Extrato de Plano de Saúde se sa nou rele katon sous la. Katon sous oubyen si w ap travay nan yon travay prive, yo ba ou yon lòt plan de saúde ki se dèfwa li konn AGMed, li konn e pa, yep. Men se yon plan de travay, ou menm ki benefisye yon plan de travay nan travay ou oubyen ki itilize sèl katon sous, fòk ou ale avèk li. 8 11, Outros documentos que atestem a residência contínua, ininterrupta no país. Si w gen yon lòt dokiman ki ka pwouve ke w pa janm kite peyi a, prezante l. Men siman depi yo wè paspò w, m byen kwè y ap gen tan konnen yo ou pa gen. Men si w gen yon lòt dokiman, menm mwen m pa konnen, sa li pa vrèman enpòtan, ok, ou pa bezwen enkyete w de li. Kesyon nimewo 9. Cópia de documento de viagem internacional ainda que vencido, observada as regras do Mercosul. 30 páginas. Cópia de documento de viagem, ki se paspò, paspò ki se dokiman pou vwayaje. Pa bliye, yo mande w kopi a, yo pa mande w sèl kopi premye paj la, yo mande w kopi tou lè 30 paj yo, ok, kopi tou lè 30 paj yo pou bay li epi pou yo kapab verifye pou ou. Menm lè li ekspire, ou pa gen pwoblèm, y ap swiv règ Mercosur lan ki se yonn nan avantaj yo ba ou paspò, menm lè paspò ekspire, w ap prezante tou lè 30 paj yo, w ap kapab reyalize pwosesis natiralizasyon. M byen kwè sa se yon bòn nouvèl ki pou fè kè w kontan. Ok. 10, kesyon nimewo 10. Certidão de casamento atualizado. Ou menm ki marye avèk yon brezilyèn. Ok, si w marye avèk yon brezilyèn, kesyon sa se pou ou, fòk ou bay ak de maryaj la epi ki aktyalize, ou konprann? Fòk ou bay ak de maryaj la pou al fè sòti l pou ou nan katolè oubyen siman tou ou konnen l. Documentos que provem união estável. Fòk ou leve dokiman ki pwouve ke ou toujou ap viv. Poukisa yo mande w dokiman sa? Se paske si ou genyen, si ou marye avèk yon brezilyèn oubyen ou gen yon pitit brezilyen nan tè a, li pa 4 an pou ou ankò, li vin sou 1 an. Ou kapab natiralize sou 1 an, ok? Se si w marye avèk yon brezilyèn, ou bay ak de maryaj la, oubyen ou gen dokiman ki moutre ke jiska no katolyo ka ba w sa, ou prale fè pwosesis natiralizasyon an, epi ou pral nan katolyo, y ap ba w yon comprovante ki pwouve jiska no jou maryaj an la, e y ap ba w dat ou te marye a. Pa bliye isit, ou kapab jis pase, ou kapab marye nan katolyo, epi tout bagay nòmal, ou pa bezwen al selebre nan legliz. Se poutèt sa, anpil Ayisyen ap ofri brezilyèn kòb pou yo marye avè yo, jis pou yo kapab jwenn rezidans lan, paske yo pa ka tann 4 an ankò. Certidão de nascimento do filho brasileiros. Si w gen pitit avèk fi an, ou marye avèk li, ou gen pitit avè l, fòk ou pwouve yon ak de nesans pitit ou an ki se brezilyen an. Nimewo 13, Documento indicativo da capacidade de se comunicar em língua portuguesa, que pode ser feita por um dos documentos previstos no artigo 5º da Portaria número 623, de 13/11/20, publicada em 2017, 11 de 20. Se la. Lontan, ou te ka nèk fè yon kou online, 2 jou, 3 jou, avèk sètifika sa, yo reyalize pwosesis natiralizasyon. Tankou m te prezante l, gen yon sètifika Rio Grande do Sul, yo pa pran l ankò. Tout kou ou fè online, ou konpoze online, yo pa asepte l. E m byen kwè pi devan la, m ap rive ladan l, yo bay yon lis lekòl yo asepte kounye a. Sètadi, jwèt la vin chanje. Pandansetan, yo fasilite nou nan kèk pwen, gen lòt pwen tou, yo peze nou, oke. Yo bay lis lekòl yo asepte sètifika yo. Ou menm k ap etidye online ki pral natiralize, fòk egzamen an fèt nan sal de klas, oke, prezencial, sa nou rele prezencial la, fòk egzamen an fèt nan sal de klas. Si ou fè egzamen an online tou, li pa valide. An nou pase pou ka konnen. Certificado que 13 1. Proficiência em língua portuguesa para estrangeiros obtido por meio de exame CELPE-Bras realizado pelos Institutos Nacional dos Estados de Pesquisa Educacional Anísio Teixeira, INEP. CELPE-Bras se yon egzamen yo fè 2 fwa pa ane. Ou menm ki pa lekòl oubyen nan vil ou ye a pa gen lekòl, ou kapab enskri epi w al pase yon egzamen 2 fwa pa ane yo fè egzamen sa. Si tout fwa nan vil ou ye a pa gen lekòl ki rekonèt pa MEC, kè ap vrèman difisil, men ou kapab al konpoze nan CELPE-Bras ki se yon lekòl yo rekonèt anpil. Petit b, Conclusão de cursos da educação superior ou pós-graduação realizado em instituição educacional brasileira credenciada pelo Ministério da Educação. Ou menm tou ki ap etidye nan fakilte oubyen ki fè inivèsite isit, ou kapab jwenn yon sètifika ladan l. Mwen te di sa deja, si w deja ap etidye, ou pa bezwen al reyetidye yon lòt kote ankò, ou kapab jwenn sètifika nan lekòl la. Men yo mande kèk bagay. Petit c, aprovação do Enem, aprovação do exame de ordem realizado pelo Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, ou. Ou menm k ap etidye, nan yon lekòl, se toujou menm bagay la, men si w p ap etidye nan fakilte, kesyon sa yo ou pa vrèman konsène. Ok, ann pran petit d. Conclusão em aproveitamento satisfatório de curso da língua portuguesa direcionado a imigrantes realizado em instituição de educação superior credenciada pelo Ministério da Educação, o qual deverá ser acompanhado do histórico escolar e do conteúdo programático da capacitação realizada. Si se fakilte a ki ba w yon sètifika kote w ap etidye a, fòk li ba w tout pwogram w ap fè nan fakilte a, fòk li ba ou istorisite a, ke ou menm ou se yon moun ki gen kapasite pou sètifika sa li livre w la, ok. Men si w pa nan fakilte, kesyon sa yo pa vrèman pou ou. Se moun k ap etidye nan fakilte, epi ki fakilte a ka fasilite l, li ba l yon sètifika avèk istorisite tout sa moun nan ap etidye a. Se trè byen. 13, 2. Comprovante de conclusão de ensino fundamental ou médio por meio de exame nacional para certificação de competência de jovem e adulto. Ou seja, ou menm, si ou lekòl, ou p ap tèmine klas ou Ayiti, ou lekòl isit, epi ou pral natiralize, si w ap etidye nan INCEJA, li kapab ba w yon sètifika tou. E fòk ou pwouve w ap etidye paske lekòl sa yo se lekòl leta yo ye, yo rekonèt pa ministè edikasyon de la kilti ki se MEC, li kapab ba w yon sètifika men fòk ou prezante yon comprovante avèk li. 13, 3. Nomeação para o cargo de professor técnico ou cientista decorrente de aprovação em concurso promovido por universidade pública brasileiras. Gade yon lòt avantaj Brezil ba nou. Ou menm ki te yon pwofesyonèl oubyen yon entèlektyèl Ayiti ki vin Brezil, ki te gen chans fè kou nan fakilte, fòk ou vi ale avèk yon comprovante, sa vle di yon lèt ou konprann ke w ap travay, w ap fè kou. M byen kwè sa se yon konsiderasyon li ye toujou, ou menm k ap fè kou nan fakilte, ou kapab prezante papye sa, men se si w ap etidye oubyen w ap fè kou, ou menm tou si w ap ansenye nan fakilte a, ok. 13, 4. Historicité escolar ou documentos equivalentes que promove, que comprove conclusão em curso de ensino fundamental, ou ensino médio ou supletivo, realizado em instituição de ensino brasileira reconhecido pela Secretaria de Educação competente ou. Si w isit w ap etidye, ou nan ensino médio, oubyen w nan ensino fundamental, oubyen ou pi wo, depi w ap etidye nan yon lekòl isit, toujou mache avèk sa, fò lekòl la libere w yon papye pou ba ou pou kapab prezante. Men, si w pa ap etidye isit, beleza, kesyon sa ou pa menm bezwen al fè fo dokiman pou yo paske ou pa konsène, ou pa ap etidye, se jis si w ap etidye, yo mande w li. Pou nou tèmine, nou genyen 13, 5. Diploma de curso de medicina revalidado por instituição de educação superior pública após aprovação obtida no Exame Nacional de Revalidação de Diplomas Médicos, expedidos por instituições de educação superior estrangeiras, revalida aplicado pelo INEP. Moun ki renmen nurse yo, moun ki renmen enfimyè yo, si w ap etidye isit, yo mande w sètifika oubyen diplòm lan, epi fòk li rekonèt. Men si se isit ou te etidye tou, l ap pi enpòtan lekòl la kapab ba ou yon comprovante oubyen yon atestasyon ke ou etidye nan lekòl sa epi ou fòme. Men ou menm ki pa ap etidye, ou pa bezwen enkyete w pou sa, kesyon sa yo pa pou ou. Paske ou gen lòt bagay pou bay oubyen si w pa bay anyen, konnen ke ou pa t etidye, ou pa bezwen enkyete w. 14 la, pou nou fini, Declaração conjunta de ambos os cônjuges ou companheiros sob as penas da lei, a respeito da continuidade de efetiva união ou convivência. Ou menm ki te marye avèk yon brezilyèn, jan nou te di l la, fòk ou ale nan cartório pou yo kapab ba ou yon deklarasyon ke men depi ki lè nou te marye e jiska no jou, inyon sa li la toujou, ok, w ap viv avèk moun nan. Men si w pa t marye, kesyon sa pa pou ou, ou pa bezwen fatige kò w. Mwen konnen yo anpil e nou oblije pran tan sa yo pou nou kapab fè videyo a pou ou jis pou nou kapab eklèsi w. Ou pa bezwen al peye yon avoka 2500 reais pou l ba w enfòmasyon sa yo, ok. Nou menm nou mete disponiblite paske polis federal te rele nou pou sa e nou fè l pou ou jis pou nou kapab ede w. Ou menm tou pou w ede nou yon lòt fason se ale lage l nan gwoup yo, lage l nan gwoup Facebook, nan gwoup WhatsApp, sou Instagram, tout kote, mete link yo sou stati pou kapab ede lòt Ayisyen pou yo pa tonbe nan bag e pou yo pa tonbe nan men avoka malfwa. Mwen remèsye ou menm ki te gade videyo sa. Si w pako fè sa sou kanal la, nou gen yon videyo pou n moutre moun yo kòman pou yo ranpli fòmilè a. Abòne, aktive ti klòch la pou w kapab resevwa tout videyo yo, epi pou w kapab konnen kòman pou ranpli fòmilè a tou online. Beleza, se te DG Francisco sou kanal LF Guia Português la. A la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa.